Misye pral kraze peyi a. Pèp ayisyen, konpatriyòt, non, konpatriyòt, mwen vin di nou travay mwen te pwomèt la kòmanse. Ou te mèt pale. Nan plizyè depatman, tankou, Kap Ayisyen. A se yonn. Pòtoprens. Dezyèm reyalite. Gonayiv. Pral rele anmwe. Nou gentan konstwi plizyè laboratwa chimik. Bonjou prezidan, laboratwa chimik. Oh! Nèg kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li. Nou fabike, bafrike. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Pou fè gwo, gwo zam klikeyè. Ni eklè. Lineyè. Gwo bonm. Paske nan twazyèm gè mondyal la. M ap voye premye minis mwen. Non, premye misil. Pèp ayisyen. Sèl bagay, humm. Nan lide pou n mete kanpye sou pye, kanpye, kanpe sou pye. Se kal pou kal. Pouse. Yon pwogram animatè. Ti John koupe sa a mwen. Non, yon pwogram imanitè. K ap pran chaj tout katye desavoriye yo. Defavozire. Jimmy Provo. Non. Dezavovire katye pòv yo. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Ebyen, òganizasyon. Tande byen wi peyi a! Syon dezavo nizib. Òganizasyon dèzyanyo ni ONU. Te debloke. Se kal pou kal. Pouse. Non, debloke. Oh! Nèg kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li. Yon sòm de 2100 dola. Ou si? Non, yon sòm de 200 000 dola. Misye pral kraze peyi a. Le peuple de Haïtien. Tande byen wi peyi a. Aujourd'hui nous avons pour débat le discours sur la canal. Koze k gen isi? D'après le président Black, signé La canal ne campe pas. Ou mal pati. Elle continue. Pèp ayisyen. Tande byen wi peyi a. Jodi a nou vin pale w de yon manadi, de yon manadi. Oh! Nèg kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li. Nou prezidan maladi. Oh! Mon Dieu! Ou gen dlo la? Yon maladi yo rele konora. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Nou prezidan. Tonnè! Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Kolera. E vre, se kolera m t ap di. Pèp ayisyen, jodi an m vin pale nou de pakou m antanke fonitichen. Non, fo, fo, e, kanpe sa. E, non, pa gen kanpe non. Tonnè, m di w kanpe sa. Non, kanpe. Sa n ap bay la?